K ap fèt, mesye? Sa k ap fèt la? Anfòm, wi. Kòman w ye menm? Mwen menm la, m ap soufri. W ap soufri? A e la nèg yo mete w la? Jodi pa demen m la nan yon prizon. M toujou ap sibi yon pèn, m pa konn sa m fè, m ap sibi pèn sa, m pa konn se pou kilè m la m ap soti. M santi, se santi m santi m pa alèz anndan, m vin pran yon ti lè nan lakou prizon an. Men bagay yo pa bon, lakou prizon pa dous. Men kòman w ye menm? Kòman bagay yo ye nan men w menm? Kòman aktivite yo ye? Monchè, mwen e fini kou ay m ap fini. Konnen m pa abitye. Vrèman? Pa abitye. M wè w kase vrèman vre, m wè w fon. M twò piti vrèman, m wè w kase men. M pa abitye. Men ou pa manje menm? M pa manje. Sa k pase? M ap panse paske m tounen yon prizon, m pa konn kilè m ap jije, m pa konn pou kisa m nan prizon an, men m tounen prizon. Paske avan m te voye moun yo pot manje pou ou. Moun yo te vin a manje a, ou konnen lè manje a vini tou, pou l pase nan baryè anpil men pase ladan, lè li vini, e pa sa k pral ede m. Solisyon an e soti deyò. Solisyon an e soti deyò. Ebyen pa gen pwoblèm non. Men frè, pwochèn fwa k ap vini, ou konnen frè m ou ye, e si ou gen espwa wi. Non, pwochèn fwa k ap vini, depi w wè m retounen ankò, w ap deyò. Monchè, m konnen w gen kontak. Ou konprann sa m di w la? Dakò, papa. Depi w wè m retounen ankò, w ap deyò. Ebyen ok. Dakò, wè. Rete. Ey, e pa ti nèg bòsman an sa? K ap pase sou moun menm bonjou, bonswa li pa ka di a, mesye. Wi. E pa timoun kounye a pa respekte granmoun. Kisa l ye? Sa mwen, kon lè w gen vye ti bagay kole ba krache sa yo, bab yo ye. Kiyès ki granmoun nan? Gade. Kiyès ki granmoun nan? Yo di m ou pa respekte moun, genlè se vre. Yo di w m pa respekte moun, m konn al manje kay moun. W ap mache derespekte tout moun nan savann nan la, genlè se vre. Non, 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 ekoute, ekoute. Yo di w mwen pa respekte moun, m konn al manje kay moun. E papa m ki gen pou l bay moun wi. W ap met m anba gòjèt mwen, w ap pale konsa. Se sa k gen. Wa tare, wa tare. Wi, sa k gen. Sa k gen. E pa ou menm ki nèg bòs mama? Wi, mwen ki nèg bòs mama, sa k pase? Bon, apa depi lè nou mare konbinezon nou fin fè arete kazèk la arete ti frè m nan, met nan prizon an, nou youn pa janm apresib li. Kiyès ti frè w? Ti frè m nan nou te fè arete met nan prizon, ti frè kazèk la arete met nan prizon. Yo pa dwe, nou fin arete met nan prizon, nou pa janm apresib li. Yo pa dwe nan vòlò bagay moun yo mare l. Ki bagay yo te vòlò? Ki bagay? Lè yo mare l nan jaden patat papa manman. Ki jaden patat la? Papa ki jaden patat la? Nan jaden patat papa manman yo te mare l. Ki kote jaden patat papa w sa ye? Ou pa konnen? Non. Lè l konn al fouye l pou l pote ba w manje yo. Mwen menm? Enben, nou pral lage misye wi. Nou pral lage nou kapab. Aye, jan w wè nou kanpe a, jan jou fèy la koule pa jou al tonbe nan dlo. Nou pral lage l wi. Ebyen, sa m konn nan sa w di. Mwen m pa menm konnen, mwen m di nou pral lage l. Ebyen, sa regade w, sa pa regade m. Enben oke. Sa regade m. Enben oke. Bann vòlè, bann ras vòlè. Mesye, jan m konn frè sa m renmen l. Jan l pale avè m nan, m konnen se yon nèg ki gen gwo kontak. Jan m pale avè l ya, kè l sanse, soti l soti, m panse e demach li pral fè pou l lage nou. Si l. Non, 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 ekoute, ekoute. Di m tan mwen. Kòman w fè pa respekte, tan mwen, tan mwen, frè m. Tan mwen, m ap pale, oke? Kòman w fè pa respekte moun? Non, yo di w mwen pa respekte moun, pa vre? Men èske yo di w m konn al manje kay moun? Papa m gen patat, li gen bèf, li gen tout kalite bagay. M pa al manje kay moun. Se sa k fè papa w gen patat, li gen bèf. Si yon moun vin vòlò bòk bagay papa m, l ap toujou wè m frekan. Se sa k fè nou pran ti jenòm nan lòt fwa a, ti bòs la, nou mete l nan prizon. Nou lage nan prizon, nou di li vòlò patat nou, li vòlò jaden nou, nou mete l nan prizon. Ebyen l ap lage, l ap lage. Ebyen, ban m di w yon bagay. Ou wè jan ou wè nou mete m nan prizon an, konsa lè n bare w nan vòlò bagay papa m anba tou, n ap mete w nan prizon. Epa misye pa respekte moun mesye. Bon pa vini, bon pa vini. Epa misye pa respekte, ak yon vye pantalon chire sou ou menm, ou pa respekte moun. Ou menm ou a sa tou? Vini. Oh, nèg la yon bay chè sou mwen konsa. Yo, respekte moun tande papa. M ap pran, m ap pran. Desann mwen papa. Ta lage m se yon pi gwo gras paske m pa ka sipòte ankò. Sa m pran andan prizon, m pap janm mande Bondye pou m tounen la ankò. M nan yon prizon, m pa konn poukisa m fè, m tounen yon prizon. M ap sibi pèn mwen, jan m ka sibi l. Men m ap tann. Sa k gen, e pa ou menm ki nèg bòs mama? Wi, mwen ki nèg bòs mama, sa k pase? Bon, apa depi lè nou mare konbinezon nou fin fè arete kazèk la arete ti frè m nan, met nan prizon an, nou youn pa janm apresib li. Kiyès ti frè w? Ti frè m nan nou te fè arete met nan prizon, ti frè kazèk la arete met nan prizon. Yo pa dwe, nou fin arete met nan prizon, nou pa janm apresib li. Yo pa dwe nan vòlò bagay moun yo mare l. Ki bagay yo te vòlò? Ki bagay? Lè yo mare l nan jaden patat papa manman. Ki jaden patat la? Papa ki jaden patat la? Nan jaden patat papa manman yo te mare l. Ki kote jaden patat papa w sa ye? Ou pa konnen? Non. Lè l konn al fouye l pou l pote ba w manje yo. Mwen menm? Enben, nou pral lage misye, wi. Nou pral lage jan nou kapab. Paske, jan w wè nou kanpe a, jou fèy la koule pa jou al tonbe nan dlo. Nou pral lage l, wi. Ebyen, sa m konn nan sa w di. Mwen m pa konnen, mwen m di nou pral lage l. Ebyen, sa regade w, sa pa regade m. Enben oke. Sa regade m. Enben oke. Bann vòlè, bann ras vòlè.